Mèsi wi, madam Dialy, pou vizit la. Epi m te dwe pridan, kòm nou di wout la long lan. Pa okipe wout machin, se te antouka, pa pase vin depoze nou la. Pwochèn fwa, kòm nou di nou, e rele w ap rele mwen, telefòn w ap tounen la ankò. M swete lè w retounen ankò, wi. M swete w vin sou machin. Dakò, sa va, pa gen pwoblèm non. Ebyen, mèsi pou vizit la, wi. Dakò, sa va. Pote nou byen. Dakò, sa va. Mèsi ankò. Ouh, lakay la tèlman fè cho, si m pa vin chita la la, franchman m t ap mouri. Tèlman l fè cho, men m chita la m ap byen pran ti van. M pa gen ti lavi k ap pale anpil nan tèt mwen k ap fè m fè kòlè. M byen alèz kote w wè m ye a la, jis pita m pral lakay mwen. Kòm m te kite l lakay la ansanm a manman m. Si manman m vle fè l fè l anvi, la ba l fè l anvi. Si l pa vle tou, sa degaje l, depi m rive m jwenn manje pou m manje. Bonjou ti pitit, kòman w ye? Bonjou. Ti pitit sa w genyen? Demwazèl mwen chita la pou kote ou m ta mande sa w genyen. Yon timoun tankou w, menm si m ta di w sa m genyen, kisa w pral fè pou mwen ti pitit? M pa ka fè anyen pou ou demwazèl, men Jezi ka fè pou ou. Sa vle di la ti pitit, a bib sa m wè anba bra w la la, levanjil w ap mache bay? Sa w konn de Jezi? Wi m konn de Jezi demwazèl. Paske Matye 11 vèsè 28 di, Vini jwenn mwen tout moun ki bouke, tout moun ki anba chay m ap soulaje nou. Kòman ti pitit? E voye yo voye w ki fè w konn gwosè pawòl sa yo? Ou vle ou kapab konnen yo tou. Demwazèl ou ta renmen gen Jezi nan lavi w? Wi m ta renmen gen Jezi wi, sa w ap fè? Enben avanse nou priye moun. Ay fout tifi, demaske w kote mwen ou santi pise deja, m ta pral ba w madichonnen. Al chita, demaske w kote m nan. Manman w ki pa gen anyen pou l fè, l pran yon bib li ba w pote, madichon l bezwen rale met sou tèt ou. Demwazèl e pou Jezi m ap travay. Ou sanble a moun k ap travay a Jezi wi. Ou nan yon bon djòb ki santi pise. Demwazèl Jezi renmen w wi. Gad fòm pye ti pitit la non. Bon baz, sa k gen la menm? Poze menm. Poze la menm. Poze, a pa mò menm menm. Ah, m la menm. Sa k fè lavi konte la? Yon moun m ap ret tann la menm. Ok, ki moun w ap veye la menm? Monchè, yon ti dam bò isi a menn, m renmen k rele Dafka menn. M pa ka al lakay li menn. M ap gade si m jwenn posiblite pou m te ka kwaze avè l la menn. Ah ok menn, sa k pase menm ki fè w pa ka al lakay li? Monchè menn, m pa ka al lakay li menn. Li pa ban m aksè pou m al lakay li. Sa vle di chak lè m kwaze ansanm avè l, li toujou ban m yon mo pawòl, li konvenk mwen menn. Ban m fè yon apiye pou ou tou la. Apiye non menn. Ki baz sa? Bon e gason yo menm yo kite fanm ap konvenk yo menm. Baz, e pa konvenk mwen non menn ki bagay menn, ki ban m plis pwoblèm. E al lakay li a menn. Pa manti bro non sa ka rive manman ka bagay, manman ka dwòl menn. E pou sa menn, a vle di m pa vle kòmsi al lakay li epi pou m vin nan cho. Malgre m renmen fanm nan. Monchè men chak lè mwen manzè menm jan wap ban mwen bout pawòl ou m paka jere relasyon e timoun mwen ye menm li di mwen fòk li fini lekòl pou l te ka renmen bagay m di l m pa gen pwoblèm pou m tann lè l fini lekòl pou nou te ka ansanm men tout sa m di l li pa janm anyen pa janm mache vre menm. Sa l di w la e pa anyen non menn. Petèt nou te ka renmen an kachèt menn. Apre sa kou l fin lekòl. Apre sa paran an konn bagay sa yo menn. Sa pa anyen menn. M te di l sa menn. Li di m li pap fè renmen an kachèt menn. Fòk paran l okouran. E lè l fini lekòl l ap fè bon renmen menn. Sa k fè m ap soufri menn e m pa ka al di l met paran l okouran menn. E mwen menm tou, m pa ka met paran m okouran paske timoun mwen. Si m al di sa, y ap di konsa e lekòl yo mete m. E pa bay fanm yo vle m arete menm. E m renmen fanm nan menm. Se sa k fè m ap soufri menm. Si e patnè nou ye menm, m pa wè si sa gon pwoblèm menm, petèt l ka montre m moto menm. Monchè, sa pa gon pwoblèm non menm. Men lè m kwaze l, ou menm ou p ap la. Se sa k difisil la. E s on bèl timoun li ye, menm ou menm ou t ap renmen l tou. Depi sou non m tande a menm. Kòman non an di ankò? Dapka menm. Dapka ou toujou bèl bagay. Bèl timoun menm. Ebyen m pa rete non menm, m prale menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non menm. Ok, n ap kwaze ba vini, ou fè m bagay avè m. Ebyen ok menm. Ebyen ok. Wè, kounya kot bagay sa fè la, men m pa ka jwenn bagay pou m mete sa. Mwen m ap ranje l konsa. A tout m te sove a. Dat kanmenm travay li pa fè la sal wi. Hey, arete mwen tou fè tout bagay. Konbyen tan m sove l kite kay la. Li ta pwòpte la. La sal konsa, wa di e kot bèt dòmi. Ah! La bay kè plen. Ranje, ranje, mwen konnen fi an menm ap vin pale nan tèt mwen, lè l vini. Lè m te sove a, li pa t bon pou mwen non. Menm ke lè m tounen la, e pa miyò m vin miyò, men lè m te nan lari a, e mande m t ap mande. Lè m la, m jwenn ti kal manje pou m manje. Kounya sa m ta pral fè la? Fò m al foubi chodyè yo wi. Men bagay sa yo sal, gade. Menm kabann li pa ranje. Gade yon kòl mezanmi. M pa ka jwenn bagay non pou m ranje, pou m mete konsève. Epi yon mesye menm jwenn avè m, ap pale avè m byen pwòp, li di l pral resevwa yon apèl, epi tou e matant mwen ta pral rele pou di l genlè matant mwen te met moun pou siveye l, paske jan l entèlijan sa l pa t ap pa met moun siveye l. Antouka, jou m jwenn mesye sa, sa m ap di l ap twòp. Mwen te di l ap mete m lekòl, men lekòl lan deja ouvè. M ap ret tann pou m wè si l p ap voye m lekòl la. Antouka, depi m wè l pa voye m, m ap sove kite kay la ankò pou m al yon lòt kote. Petèt yon moun ta mete m lekòl. Men m p ap goumen ret konsa menm. Li met pa l la lekòl, fò l mete m lekòl tou. Se mwen menm pou l ta mete m lekòl wi. Se mwen k merite lekòl paske pitit mwen an la, li p ap fè anyen. Menm kabann li pa pran. Gade m sove la, gade pa la. La sal, menm anyen l p ap di m, li konpòte l kon prensès. Sa vle di mwen restavèk li, mwen ka fè tout travay, epi tou menm lekòl yo p ap mete m. Gen moun nan timoun nan ret avè l, li mete l lekòl, epi tou nyès li ye ankò, li pa mete l lekòl. M pa gen pwoblèm avè l non. Bondye ap jije sa. Nan ki bon m ta met sa la menm. Tèt mwen ap fè m mal la. Twòp bagay gaye la. Ti Mafi, sa w ap fè la? Ranje m ap ranje m la. Ou met pwa nan dife deja? Non. Kòman non? Ou pa fè manje jodi a? Bon, ou pa di m fè manje. Ale depi te mwen t konn di fè manje Ti Mafi. Bon, ebyen, nou sere bagay yo, bon, m pa wè anyen anndan. Ti Mafi, w pa konn kot bagay yo konn ye depi tan? Bon, ok, matant, m pral fè manje a. Ki pwa pou m met nan dife? Yon ti pwa bè Ti Mafi. Kot vyann ou te achte a? Nan anba kouvretè a. Ti Mafi! Kot w pran vyann nan mete la Ti Mafi? Hein? Matant, men m fin netwaye l epi tou m t ap fè travay. M tou mete l sou tab lan, m bliye l. Ou pa pwòp avan se Ti Mafi salòp. Kot vyann nan? Ti Mafi. Ou pa pwòp, Ti Mafi, ou pa pwòp menm. Kòman w fè w pran vyann nan mete sou tab la, hein Ti Mafi? Matant, e travay m t ap fè m te tou bliye l sou bagay la. Ou pa konn vwa met vyann nan sou tab la Ti Mafi? Matant, e bliye m bliye l sou tab la wi. Epitou m ap fè anpil travay la. Dafka pa fè anyen, e mwen k ap fè tout bagay yo. E bliye m bliye l. Pa pèmèt, ou tande? Ap di Dafka pa fè anyen. Ki dwa w genyen? Hein, Dafka ret avè w isi a? On vyann ou achte ou pran mete sou tab la kounya w ap vin di ou pa mete sou tab la w di Dafka pa fè anyen. Menm kabann li pa ranje. Fò l dèyè l tou. Sa pa gade w. Hein? Ebyen pa t ap janm regade l. Non matant, m p ap bat ou non. Meti mafi degaj fè manje a m ap vini. Ok matant. Men matant mwen lejè konsa epi m gen yon Dafka la menm manyen l pa manyen l tout sa l fè se li. Sa fè manje a sal. La la, menm epis pa genyen, mwen kwè l ap di sa. Mwen, sa m pral fè la, mwen menm jan l vini, mwen m ap fè. Jan m vle fè l, m vle fè l. Fò al touye tèt mwen pou vye pen. E vye graten yo pral ban m manje. Love Daily, sa fè lontan wi, nou pa fè yon ti sòti. Wi manman, sa fè lontan vre wi. Men konnen lè w di w ap sòti avè m konsa. Men Daily, ou te ka mande m sa tou. Men manmi, bon pa yon fanm mwen ye. Daily, se pou tout mwen ye. Lè w bezwen yon bagay, ou gen dwa pale avè m, ou gen dwa mande m. Se vre m pa gen tan, men m t ap kreye yon tan pou sa. Vre ok manmi. Daily, Tara te rele m wi, li di m li gen pou l tounen al travay li. E vre manmi, m t ap byen kontan wi manmi. Wi, li di m l ap vini, paske l gen tan fè l ye. Vre ok manmi. Cheri, m pa ka chita yon sèl kote non, m pral fè yon ti mache. Vre ok manmi. Wouyy, Daddy sa mwen kòmanse renmen wi. Kòs manmi m gen bèl pitit. Si m pa t gen yon pitit fi m cheri, pa lontan m t ap fè.